Si m di m ap bay 1 milyon dola pou m depanse, ban m moutre w yon bagay. Paske mwen menm, lè m pale, m pa yon moun ki jis pale. Ban m al moutre w materyèl mwen m genyen la m achte pou PNH ki koute prèske 650 mil dola deja. San konte sa m voye Ayiti deja. Mwen m pa pale nan djòl. Ban m moutre w. Sa vle di, lè m di m ap bay 1 milyon dola nan pòch mwen an, m pa gen, m pa bezwen moun di m, e m konnen Ayiti gen lajan. Se pwoblèm sa nou genyen ki koz nou pa vle ede Ayiti. Wè la, ban m moutre w. Wè la, tout sa ou wè la, se bagay materyèl m achte pou Ayiti. Ban m ouvè sa m moutre w. Wè la, bagay m achte pou fè lapolis kado. Chak sa yo koute 450 dola grenn, m gen 500 la. Sa, m pa bezwen ouvè l pou m pa di w sa k ladan l. Tout sa ou wè la, se bagay ki vini pou lapolis. Sa vle di mwen menm m pa pale nan djòl. Men m pa ka, ou pa ka vini pou di m peyi Dayiti gen lajan, e pa pwoblèm lajan, e pa bouda m. Mwen menm si ke pou m depanse, si pou m ale pou m viv, ban m di w yon bagay la, paske m ap al vwa pou m ba yon lòt moun pale. E si ke pou m ale pou m al travay pou 5 dola pa è, pou m depanse tout sa m posede pou Ayiti rale yon souf, m ap fè l. Paske m pa kyè de lajan Ayiti genyen. M pa kyè de koze, paske se rezon sa ki fè mwen menm, m pa gade sou lajan Ayiti. Nou pa ka janm di, nou wè m pa bezwen yon mèd nan men peyi Dayiti. Pou ki rezon? M jis bezwen pèp la pran yon souf. M bezwen peyi m pran yon souf. Afè Ayiti plen lajan, e pa konsa, bullshit. Pi fò nèg ki pòv depi yo antre nan politik, yo, avan yè gon nèg ki di m koripsyon an li menm. Koripsyon se yon bagay ki, ou pa ka pa kowonpi an Ayiti. On nèg m kote Washington. Sa vle di m konsa, li inevitab. M di misye kòb boul, sa w di la pa valab. Misye di bon, lè w antre, lè kòb la vini yon moun ba w kòb, se sistèm nan ki kreye koripsyon. M p ap janm dakò avè yon moun konsa non mwen.